kraka. Se nan gèt fè zonyon. Oh! Anmen, anmen, Bestie a, si Bestie ap gad videyo sa, menm ke l pap konn kiyès ou ye, men si Bestie ap gad videyo sa, ke l rive sou ou. Wi, la, li ap konn kiyès y ap pale a. Li konn vwa byen. Yeah. Alèz. Kounya la, si mennaj mwen mande m pou m fè threesome nan, m ap di l ok, m ap envite, mwen p ap di Bestie a se sa k ap òganize non. M ap bay Bestie a gwòg, n ap boule gwòg nou, bagay sa yo, weed, tout bagay, chicha, ou konprann mwen? Epi, ou konnen Sendomeng pa nan kaka. Ah, menm pou jwèt. Oh, kounya la, nou ap pran weed nou, epi tou, chavire besti souse krak. Se nan gèt, fè zonyon. Bay zonyon an, e pa menm manje poupou a? Zonyon. M wè y ap fè pwomosyon pou zonyon, bay zonyon, zonyon, zonyon. Kòman zonyon an? Moun ki fè zonyon an abitye manje poupou. Ou ka pa manje l an gran kantite. Tout bagay. Alèz. Mennaj mwen ap bay Bessie zozo, m ap gade Bessie k ap pran bwa.